Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? M salye nou nan non Jezi. Èske nou anfòm? Nou konnen depi nou tande vwa sa a, nou konnen se Daniel. Non m siyifi Dieu c'est juge. E jodi a mwen vin li vèsè sa a pou nou. Se Ezayi 40, vèsè, m ap li vèsè 12 a kontinye. Se Ezayi 40. Mwen nan Bib kreyòl lan. Kilès ki ka mezire valè dlo ki nan lanmè a ak men l? Kilès ki ka pran lajè syèl la ak dwèt li? Kilès ki ka mete tout tè a nan yon ti mezi? Kiyès? Kès ki ka fè sa? Kilès ki ka pran pèz mòn yo ak pèz ti bit yo nan balans? Ki moun ki ka di Senyè a sa pou li fè? Ki moun ki te di l Ki moun ki ka di Senyè a sa pou li fè? Ki moun ki te ba li konsèy? Ki moun Senyè a te al jwenn pou l te ka gen bon konprann? Ki moun ki te moutre l jan pou l mache dwat? Ki moun ki te ba li konesans? Ki moun ki te la, ki te fè l konnen jan tout bagay fèt? Gade devan Senyè a, nasyon yo tankou yon gout dlo nan yon bokit. Nou tande? Gade! Devan Senyè a, nasyon yo tankou yon gout dlo nan yon bokit. Yo pa peze plis pase ti pousyè nan yon balans. M p ap kontinye non lekti sa a. Men nou konn sa k pase, m ap reli l ankò. Tit la di, Bondye pèp Izrayèl la pa gen parèy. Oke? Li di, Kilès ki ka mezire valè dlo ki nan lanmè a ak men l? Kilès ki ka pran lajè syèl la ak dwèt li? Kilès ki ka mete tout tè a nan yon ti mezi? Kilès ki ka pran pèz mòn yo ak pèz ti bit yo nan balans li? Ki moun ki ka di Senyè a sa pou li fè? Ki moun? Ki moun ki te ba li konsèy? Ki moun Senyè a te al jwenn pou l te ka gen bon konprann? Ki moun ki te moutre l jan pou l mache dwat? Kiyès moun? Ki moun ki te ba li konesans? Ki moun ki te fè l konnen jan tout bagay fèt? Gade devan Senyè a. Nasyon yo tankou yon gout dlo nan yon bokit. M ap repran vèsè 15 la ankò, pase m fon fay ladan l. Li di, Gade! Devan Senyè a, nasyon yo se tankou yon gout dlo nan yon bokit. Yo pa peze plis pase yon ti pousyè nan yon balans. Zanmi m yo, frè m, sè m yo, e mwen konnen li kreyòl se yon katastwòf pou anpil pitit tè a, paske gen anpil moun ki pa renmen li kreyòl. Ou wè anpil fwa, ou wè timoun nan li al lekòl, li gen anpil konesans, men anpil fwa li rabache nan liv kreyòl, nan lekti yo. Men pou nou fè efò pou nou aprann li kreyòl, paske an Ayiti, rive yon lè se tout sa nou pral fè san kreyòl, nou pral fè, pèp, lè zye pèp la fin kale, l p ap itilize franse. Yo pral mache pou yo itilize tout sa y ap fè an kreyòl, tout liv yo pral fèt an kreyòl, tout sa pèp la ap fè, se kreyòl. Anbyen, nou konnen sa ki pase.